Antre nan 2 zen pou manzè. Nan zen Widiana, nan zen Fednaelle pou manzè. Milova se premye moun ki pibliye video Widiana toutouni. Kote m te ye? Paske tout sa w fè se sou tè w peye l. Yes, a lepòk, m te nan diskisyon ansanm avèk Widiana. Djoulie pa t nan zen avèk Widiana pou mwen. Djoulie te gen zen pa l avan pa rapò a sa l te di paske l pa t vle ti Kelly pou Widiana. Jiskaske zen pa m, li vin mete ansanm avè m pou li desann Widiana. Men fò m te atann yon lè ke li te ka remèt mwen money pyès mwen tou. Sa rete la. Youn nan rezon ki fè m te byen ansanm avèk Djoulie, m pa janm jije Djoulie sou stil li. E youn nan bagay ki fè m mal jounen jodi a se paske m te kanpe anfas tout moun ki te konn toujou ap pale m pou Djoulie. Spesyalman manman m ki te toujou ap pale m pou Djoulie. M toujou di manman, moun nan gen stil li, moun nan poste jan l vle pa pou otan moun nan move moun pou sa. Mennaj mwen pa t janm vle m pale a Djoulie. On jou m pa janm di Djoulie mennaj mwen pa vle m pale ansanm avè w. Jamè. Okontrè, pou m mete l alèz, pou m fè ke li menm li gen vi pa l, m gen vi pa m, chak moun ap viv nan fason pa m. M toujou di mennaj mwen voye salye w pandan se tan manti. Diskisyon mwen ansanm avèk Djoulie t ap pran entènèt a maintes reprises. Kiyès ki bloke l se mwen menm ki bloke l. Ou konn sa l toujou di? Li toujou di Milova pè l. Paske si l moute sou entènèt la pou Milova, tout moun ap apiye l ansanm avèk sa l di, tout moun ap ba l rezon, tout moun ap dis, tout moun ap dat, li konpòte tèt li tankou yon moun ki pa nan kaka. Ebyen mwen menm mwen pa yon ti bèt lage. Lè ke m gen rezon m, devan rezon m mwen pa jwe. M konnen Djoulie pa konn sa ki rele konvèzasyon antre amitye. I'm so sorry, se pa mwen ki pat mete w lekòl, e pa mwen ki pat mete w lekòl. Ou ka pa konn pale fransè. Men lè w sòt la tou, lè w gen yon zanmi ki ka di w kòman yo di de, kòman yo di twa, fò w ralanti sou de seri de bagay. Pa jere zanmi sa menm jan ansanm avèk makokrèl ou yo. Pou m kòmanse, chak lè m ap vin Sendomeng, m pa janm desann kay Djoulie. M toujou desann nan otèl ou Airbnb. N ap sonje gon desanm, m te fè 3 jou nan yon otèl. Okontrè, li menm t al mande moun pou yo te mennen l nan otèl sa. On fanm. La personne se connaît. Pou fèt Djoulie, premye fwa m pral dòmi kay Djoulie. Se te mwa desanm. Mwen desann nan Airbnb, m gen vòl nan lendi. M te sipoze remèt Airbnb an nan samdi maten. Nan samdi maten granm bonè, mwen di a, se bis wi m ap pran. Èske m ka mete bagay mwen yo lakay ou a pou m dòmi nan yon kabanya, so demen maten m a vin pran l. Li di m konsa, ou se zanmi m, ou pa ka al dòmi nan kabanya. So vin dòmi lakay la demen maten Tachi a al depoze w, Tachi se yon zanmi l. Se zanmi m li te ye. Tout moun ki gen zanmi nou gen ti konfyolo nou gen ti bagay nou konn di. Pyès moun pa vin apiye Djoulie vin jije m nan sa Djoulie ap di. Mwen di ok. Premye jou swa m dòmi kay Djoulie. Lè pou m vwayaje nan maten nan lendi, li di m konsa Milova, Zen mwa desanm ki t ap bouyi aprè entèvyou a. Li di Milova, ou pa santi w byen, ou pa bagay, se paske l te bezwen fè videyo m. Li di, ou pa santi w byen, ou pa bagay, pa al pran, al pran, al Ayiti, ou pral dòmi, ou pral rete nan chanm ou pou kont ou. Rete avè m pou m sòti avè w, pou m fè w enjoy. M te asepte paske mezanmi se sa k fè m te fè plis jou lakay li, ki te vin fè 4 jou. Mennaj mwen bloke m li pa pale avè m akoz de bagay sa. Kounya, m fè 4 jou, sa e premye fwa ke m te dòmi lakay li. M fè 4 jou. Apre sa m vin desann Ayiti, zanmi l la al depoze m, m pran bis m desann Ayiti. Dezyèm fwa m ap desann kay Djoulie. Se te fèt Djoulie. Djoulie ekri m nan telefòn mwen, li di Milova, m ap fete nan yon klèb, m ta renmen w nan fèt la. M di, a, m fenk sot Sendomeng wi, m pa kwè mennaj mwen ap fè tikè pou m tounen Sendomeng ankò. M di m pral eseye. Lè m ekri mennaj mwen, m di a m pral nan fèt Julia bagay, m voye postè lan ba li. Mennaj mwen di li pa dakò. M rale lajan m. M fè tikè davyon ale retou. M achte yon konplè nan men Shanti Store pou 50 dola ameriken. M achte yon sandal 80 dola ameriken. M ale nan store, m achte rad pou Julie. M achte, m bay fè plizyè kousen konsa pou li. Mwen bay fè pòch telefòn, mwen bay fè po pou li, mwen bay fè pòt kle pou li. Malèt mwen gen de twa grenn rad ladan, tout se kado Djoulie. Paske se zanmi m. M pa wè way m pa t al nan fèt li. Lè m rive, mwen, lè m fin fè tout bagay yo, mwen ekri Djoulie, mwen di Djoulie, m pa t oblije di l mennaj yo pa vini, mennaj yo pa fè tikè ale retou pou mwen. Mwen di Djoulie konsa, a, m pa gen kòb non pou m peye Airbnb. Li di, o bebe, e nan fèt mwen w ap vini, so ou ka desann lakay mwen. Way, kounye a, desann lakay ou sa sèvi yon kritik pou mwen. Pandansetan w konnen m pa gen pwoblèm kòb. Li di m ka desann lakay li. Ok Mwen desann lakay li jou fèt li. M fè 2 jou. Dènye jou fèt li a m pa dòmi ansanm avè l, m al dòmi yon lòt kote. Kounye a nan demen maten, m fè rad mwen bagay m te gen tikè, m te gen vòl, m rantre Ayiti. Ok Twazyèm fwa m pral desann kay Djoulie, Djoulie k mande m ankò. Djoulie desann Ayiti, m pa konn sa l te vin regle. On bon maten, Djoulie rele m nan telefòn, Djoulie di m konsa, Milova, kote w ye la bagay? M di m lakay mwen wi. Li di, a m gen pwoblèm. M di sa k pase? Li di m, gen yon animatè ki trè rekonèt. E m bo Gabèl la aprè live ou an cheri m ap live I'm so sorry pou li m ap site non l. E foto nèg restoran ou di ki pou ou a ki gen madanm ki gen pitit la. M ta renmen lè w fin live pou m vin live ansanm avè l pou wè mwen menm ansanm avè w kòmsi like kiyès ki egare. M gen foto sa w pa konnen l. Dènye fwa m pral desann kay Djoulie, lè l rele m li di m konsa ke gon nèg k ap voye 500 dola ameriken pou li pou l peye Kingdom Hotel li t sipoze peye, li pa gen kòb, prete l kòb. Antanke zanmi, m al labank, m pran defen an ke jounen jodi a li di se mwen ki koz lanmò l. M al labank avè defen an, m pran de prè de 30 minit liy pou m al pran kòb pou m debarase w antanke zanmi. Jounen jodi a se menm kòb sa ki fè ou vin sou entènèt ou di w ap kraze karyè m. Djoulie, karyè m ap kraze vre, ou konn kilè karyè m ap kraze? Se lè videyo anndan lakay ou a ou fè san konsantman m nan pandan m ap met rad sou mwen an pran lari epi karyè m tou kraze. I'm so sorry pou ou baz. Karyè m ap tou kraze. M ap tou fèmen tout paj mwen yo epi m tou rete nan mwen menm. Paske ou konnen m pa yon san fanmi. Ok? So ou mande m prete, m rale bous mwen. M rale 1000 dola ameriken. M prete w 250. Gon zanmi w ki te avè w, m prete l 250. Zanmi w lan peye m. Ou pa peye m. Se te an mwa davril. Mwen gon shop, studio m nan m pral ouvè a m te bezwen met shop ladan. Mwen menm, m pa bezwen nèg ban m bagay pou m di se entèl ki ban m, se dis ki ban m. M kòmanse achte ti afè m sou kòman bagay la, m gon zanmi ki livre yo pou mwen. Paske m konnen m gon zanmi Sendomeng, ki kwè nan siksè m, k ap ede m avanse, paske m te kwè nan ou anpil. Mwen voye mete bagay yo kay Djoulie. Pandan m Ayiti, ou ouvè malèt rad mwen, malèt biznis mwen. Ou pral jwe pwogram. Ou pran rad, ou fè foto ou voye ban mwen. Ou di Milova m achte wi, m te ka fache. M di w va bebe, m pa ka gen pwoblèm kòb avè w. Ok? Lè m moute, ou achte yon pakèt rad nan men m. Ou dwe m 975 dola ameriken. Pandan w Sendomeng, pandan w Ayiti, ou bezwen moute Sendomeng. Yes, m son moun ki nayif, ki gen bon kè. Nou itilize m jan nou vle. M pa gen pwoblèm ak sa. Pandan w Ayiti, ou bezwen moute Sendomeng, ou di, Milova, m pa vle pran bis paske w te fè zye ansanm avèk madivin parèy ou te nan menm otèl ansanm avè l la, ou pa t vle moute ansanm avè l. Li rete ou menm ou vle moute. La personne se connaît. E l anba live la. Ou mande pou m moute avè w, m kite pwojè m ap choute. M kite tout sa m ap fè antanke zanmi. M pran bis, m moute avè w Sendomeng san m p ap vin fè anyen. Ki bò w te vle m desann? Lakay ou, se ou k mande pou m vini ansanm avè w. Sa rete. Lè m ap tounen Ayiti, menm pwomotè, menm animatè, moun ou konnen k konn fè petisyon, ki gen non, ki koz gon gwo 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 paj ki toujou ap poste w la, san ke ou pa fè anyen nan game nan, li fè 2 tikè, youn pou ou, youn pou mwen. W al pran yon kòb pou mwen. Mennaj mwen voye yon kòb pou mwen. M rale kòb tikè a, m ba ou l. Lè l rive èpòt, li mande m prete 25 dola. Li fin prete 25 dola, m ba li l. M di, bebe, ou mèt pran l. Kounye a li di, e vre? M di wi. M pa vwè l dwe m mil konbyen dola, so ou mèt pran 25 dola la. Paske m wè se tikè l peye avè l. Nou chak pran yon avyon. Sa rete. Lè l rive Ayiti, moun nan vin chache nou èpòt. Se kote diskisyon mwen menm avè l kòmanse. Moun nan vin chache nou èpòt. Lè moun nan vin chache nou èpòt, mwen menm, li di, a, m gon bòs k ap vin dèyè m bagay, ou pa bezwen fè anyen, tès kowona, tout bagay nèt sou kont ou, sou kont moun nan. Lè m rive Ayiti, yo kenbe paspò m pou tès kowona. Li menm tout bagay li legal. M di, ah, ou te sipoze di m sa pou m te fè tès kowona, so ou gen kat ou tout bagay ou regle men yo kenbe paspò m. Moun sa, li gen madanm, li gen pitit. Djoulie pa pale de mesye marye, de nèg ki gen madanm, ki gen pitit. Ou mal plase pou jije moun nan sans sa. Ok? So, kounya la, nou ale, mesye a pase nan yon restoran ansanm avè nou. M gen tout videyo pandan w sou tab la. Pandan w sou tab la, m manje byen menm. M konnen se yon gwo kè k t ap tiye w. Paske w sou tab ansanm avèk yon gwo moun, yon moun konsa, ou pran siwo myèl, ou mete nan yon ji sitwon, ou pran sik ou mete ladan. Lè w ap fè melanj, w ap bwase, w ap bwase, m tèlman wont, e mwen k t ap ede w. Jiskaske moun nan di konsa, sa k sou ou la? W ap vwayaje, w abiye tankou yon tòg. Sa k sou ou la? Ou pa wè jan demwazèl la trè desan? Depi lè sa gwo kè w la kòmanse. Pandan nou sou tab la toujou, moun nan ap pale de yon gwo paj. M di, a, m ta renmen paj sa poste m, gon pwosesis ki te kòmanse ki poko fin kòmanse. I know m pa t sipoze adrese moun nan a pawòl sa. Depi lè a, nou ale. Men li pase Kafou Ayopa avè m, li pase plizyè kote avè m, li pase, li pase, m rive Ayiti depi a 8 è, lè l fè 2 zè dan laprèmidi. M di bebe, m di Djoulie, ban m 500 goud pou m met 500 goud pap padap pou m di moun lakay mwen mwen la paske Ayiti pa bon, depi m maten m pa online. Li di konsa, oh, ton a krèk, oh, eh, eh. Wi, nan figi mesye a, oh, ton a krèk, oh, m te di m t ap ba w kòb ou an goud, ou pa t vle pran kòb ou a. M di, eh, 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 kontwole w. M di raple w, mwen di w, ou se bòs tèt ou, m se bòs tèt mwen, m pa timoun k ap travay lakay ou, lè w ap pale avè m kontwole w. Li di mesye a konsa, oh, jan w wè l ap pale a, chak lè l vin Sendomeng e lakay mwen l desann. De ran dlo kouri nan je m konsa. Mesye a di w pa bezwen kriye. Paske m wè m kite kay mwen pandan 2 fwa m desann lakay ou. Youn pou fèt ou, youn pou lè w t ap vin Sendomeng paske w pa t gen kòb pou pran avyon. Dyaspora a te ba w poto l pa fè tikè avyon pou ou. M chwazi pran bis vin ansanm avè w Sendomeng. M ap gade kay mwen m kite. M ap peye byen chè lemwa, kounye a pou w ap ranse avè m. Dlo kouri nan je m. M jis di mèsi Djoulie. Pandan m ap kriye, ou di konsa, oo, e kèk dyaspora genlè ba l kèk poto kòb. Jis pou w ka montre moun nan mwen egal avè w. Yes, sa w frekante se sa w ye. Manman m te toujou di m sa. Lè yo te kòmanse site non m nan madivin sou entènèt, manman m te toujou di sa w frekante se sa w ye. M te konnen m te frekante yon moun sòt, e sa fè m chwazi desann nan labou a ansanm avè w. M te konnen m te frekante yon san sèvèl, yon san memwa, yon memwa kout. M chwazi desann nan labou a ansanm avè w. Ok? Li fin di m sa, depi lò m mete Djoulie aleka. Mwen vin abite Sendomeng, Djoulie pa konnen. Ok? So, lè diskisyon sa fin fèt, lè diskisyon sa fin fèt, mesye a depoze m lakay mwen, malgre sa m di n ap rantre, li di, non li p ap antre. Ou te gen mennaj, nèg w afiche w fè mizik la ansanm avè l la. Pa bliye lè w te desann Ayiti nan Kingdom Hotel la, se avèk mesye marye a w te desann. I'm so sorry ma belle, paske w ap bay manti mwen m ap bay verite. Pandansetan nèg ou ap di, ap di di Milova dis, nèg ou a pa ka di li pa vle m zanmi w, paske m se yon modèl pou ou, ou menm ki pa modèl pou mwen. Ok Di nèg ou a pandan l afiche w la li pa konn konbyen vakabon k ap ri sou li. Li pa konn konbyen nèg k ap griyen dan sou li. Di l fon poze l. Pase se mwen k konnen konbyen vakabon k ap griyen dan sou li. Se mwen k konnen konbyen fanm k ap griyen dan sou li. Di nèg ou a fon poze wi, pa antre nan afè mwen menm avèk Milova. Di l sa. Kounye a la, li fin desann Ayiti bagay, epi li depoze m. Nan demen a 7 è nan maten, m gen mesaj sa yo Djoulie. Ou ekri m, ou di m voye yon perik pou mwen. M desann nan labou a avè w paske w kòmanse avan. Ok? M rale yon sachè, m rele yon chofè moto, moto pa m k ap travay avè m, moto m. Ok? Paske ou konnen m, m fè anpil efò ak tèt mwen. M rele moto pa m, M bay perik lan pote ba ou. Ou met perik mwen avan nan tèt ou. Ou konnen m pa gen pwoblèm perik. On perik boukle e m gen foto l. M pral poste l sou story m paske w gen defo twòp. Tout moun ki nan diskisyon avè w se pou byen materyèl, pou cheve, pou rad. Dayè kiyès ou ye? Djouly. Pou kiyès, poukisa on moun ta nan diskisyon avè w ankò apa de sa? Kisa w ka di? Èske w ka reflechi nan mwens ke on minit pou konn sa w ap di de on zanmi? Èske w konn sa k rele amitye? Èske w konn definisyon bestie, best friend jan w konn ap di l la? Non w pa konnen l. Ok? So, ou fè m voye perik lan ba ou mete l nan tèt ou. Ou mete on ti koulè ladan nan pwent li la jis pou yo pa remake si se pou mwen li ye. Nan kondisyon m te vin met perik ou se paske m ta pral nan lanmò Fabio Ayiti. Ou te di sa k nan tèt mwen an pa bon, mete on lòt perik. Ou se on moun ki renmen glwa. Ou renmen lè on zanmi nan pwoblèm, ou moute w ap sipòte jis pou ka fè videyo, pou ka fè foto. Demen maten lè w vin sou entènèt la pou ka sal imaj moun nan. Ou di w ap kraze Milova sou entènèt, w ap kraze Milova sou entènèt. M pral poste foto 3 mesye marye w ansanm avè yo a, e gen youn m konnen lavi l an je, m ekri l deja. Li voye yon mesaj ban mwen, pa desann osi ba nan labou sa, please ma belle. Kòm m konprann sa, e m sorry pou li, paske ou bay twòp manti sou mwen. Kounya la, lè m fin ba l, li fin voye mande m perik la bagay. Apre sa, depi Djouly rive nan gwo, nan yon otèl ki gen non, se fè foto, tout moun toujou rayi l paske l desann nan gwo otèl, e pa ou k peye otèl. Ou pa gen kat de kredi, ou pa gen kanè bank, ou pa gen anyen. Raple w, Milova se youn nan moun k ap fòse w fè biznis. Milova se youn nan moun k ap, youn nan moun k ap fòse w posede yon grenn machin nan nan Sendomeng. M pa ka egri de ou. Paske, mwen menm sa k rele machin nan m rale l avèk lajan m m achte l. M fè gwo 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 efò avèk tèt mwen. E sa fè m te toujou panse w ap respekte m, ou p ap janm desann mwen nan okenn nivo ba. Ok? So, m genlè pa di chòj. Sa vin rete, m vin abite Sendomeng. Lè m vin abite Sendomeng, non, manzè vin kòmanse ap poste yon pakèt bagay sou stati l. Gen moun ki gentan ap rele m ki di, oh, e pa Djouly di m li desann nan tèl otèl a tèl gwo nèg, men sa w fè, men sa w fè. M jis ekri l sou Instagram, m di, wè pwoblèm ou se yon pwoblèm edikasyon. M di, moun sa ou ansanm avè l la, l gen madanm, li gen pitit. Moun pa oblije konnen si l se nèg ou, paske ou menm ou gen mennaj. Moun nan ap ede w pou l mete w sou yon bout petisyon pou w jwenn yon bout viza. Li di, oh, m p ap tande bagay ou yo, m pa sesi, m pa sela, paske se yon moun sòt, se konsa l toujou aji. M p ap tande bagay ou yo, m p ap sesi, m p ap sela, m p ap se lòt bò, bagay. M di, ok, that's fine. Tout screen yo sou, tout screen yo la sou telefòn mwen. M vin abite Sendomeng. Djouly pa konnen. Kadachikòf gen de mesaj li konn ap post, konn ap poste vwa Djouly, Djouly di yo vre. Mwen m antanke zanmi m tande yo. M pa janm fè zen avè w. Gon vwa kote w di Forever konsa. Oh, sa w gen w kole nan bouda Milova konsa? Ou pa renmen m? E ou di konsa, Milova pa. E Milova genlè mare w. A tèl pwen te gen yon kòb ki depoze sou account mwen, ou di misye pou l cancel kòb la. Zanmi m, m tande voice lan, m ri avè w, e m pa t kenbe w sou kè non, paske m konnen djòl ou la ye. E sa fè tout sa w ap rakonte de mwen se manti. Ou tèlman wè se yon moun kenbe tèt mwen dwat ou pa jwenn anyen pou di de mwen. Ou konn sa w fè? Ou tann m ap benyen lakay ou, ou fè videyo m pou w ka gen yon prèv nan men w. Ok? Sa ka rive, Forever pale avè w, li di w sa l vle de ou, ou anrejistre yo, ou poste yo sou entènèt. Dayè, zen sa pa fè m pè ankò paske jan li te gentan pran entènèt la, yo te gentan denigre m, zen sa pa fè pwa. Ok? M tande vwa a plizyè repriz. M gen mesaj ou a plizyè repriz. Djouly k ap pale m mal. Ou chwazi 31 desanm. Lè zen Widiana, Djouly. Nou menm k ap gade live sa ki gen zanmi, k ap di se best friend, k ap di se bestie. Nou mèt aprann, m se egzanp lan. Nou mèt aprann pou n pa fè zanmi konfyans. 31 desanm, Djouly pran m. Li envite m nan yon pwogram. On mesye, nan yon fèt, sou yon bato. Si anpil moun ap swiv mwen, y ap sonje m te fè yon ti foto a yon bikini blan, epi m pase yon foula vè sou mwen. Li envite m nan fèt, hein? Manman m live kounye a ap di m lè m al nan douch ala mò. Yo! Manman w serye? Shit man. Kote pou m rive a mò m touble m. Kòman ala mò la? A manman pa fè sa. Ya! Li envite m nan fèt mesye a, li di, a bebe, m wè w tris, m wè w bagay, ann al nan fèt la ansanm avè m. M al nan fèt la ansanm avè w. Lè m parèt sou bato a, premye fwa m al nan moute bagay sa yo wi, m wè Fabrice. Fabrice mande m fè foto. Mwen di Djoulie, m pap fè foto avèk Fabrice non. Mwen Kadachikòf te gentan site non l avèk aktris la. Depi Kada wè m fè yon foto avèk Fabrice, li pral poste m. Di Fabrice se nèg mwen. Jounen jodi a Djoulie, foto ki fèt sou telefòn ou. Mwen di w pa voye yo bay Fabrice bebe. M gen mesaj lan la. M pral poste l sou story m. M di w bebe pa voye mesaj yo bay Fabrice non. Ou di non bebe sa fè m fè yo sou telefòn mwen. Djoulie Jean. Ou di Kadachikòf mwen ansanm avèk Fabrice. Mwen menm Milova. Fabrice m wè l yon sèl fwa nan lavi m. Ou menm ki fè m rekonèt li sou yon bato. Si m konnen menm yon jou Fabrice di m ay. M.